Bonjou bonswa tout moun, jodi a la mwen tounen avèk yon lòt videyo pou nou ankò ki se yon boulèt vyann rache. Mwen pral montre nou kòman mwen menm mwen prepare l nan fason pa m. Pou m prepare boulèt mwen an, m ap jis bezwen engredyan sa yo n ap gade la a. La mwen gen pèsil, mwen gen zonyon rache, mwen gen piman, piman dous, wouj, vè. Epi la mwen gen yon bèl kiyè epis ayisyen, yon grenn ze, mwen gen pòmdetè mwen te mete bouyi epi mwen pile l. La mwen gen yon lèt, mwen gen yon pen mwen tranpe nan lèt. Epi n ap bezwen farin. La ki se engredyan prensipal la ki se vyann nan. La mwen gen yon kilo vyann moulen. Epi tout sa yo n ap gade a nou gentan konnen yo ki se rannchèl, sasonn rannchèl, epi tabasko. Epi m ap itilize tout lòt ti poud nou konnen tankou paprika, oregano, menm lè nou wè m pa montre nou, epi m ap itilize sitwon. Bon, ann al kòmanse videyo ansanm avè m. N ap wè lè m ap fè melanj yo, kijan mwen melanje yo. N ap wè tout sa mwen pa montre nou nan deskripsyon videyo a. La m ap kòmanse pa mete pen an, mwen koule l, mwen fè lèt la soti. La m ap ajoute pòmdetè a. Epi m pral met. Si w vle w ka fè l ansanm avèk men w, mwen menm m prefere fè l avèk kiyè bwa sa k nan men m nan. M pral gade si m jwenn yon gran tou epi ak men m ap pi fasil. La m ap mete asid. M ap met tout engredyan yon sèl kou, apre m pral melanje yo ansanm avèk men m. La m ap mete oregano, m te di nou m pa t ap montre nou yo, pou m pa t ap fè deskripsyon an long. Bon, si nou wè vwa m pa tèlman katolik, kò m pa tèlman fin alèz, se paske m te gentan prepare videyo a ki fè m fè l. Epi m ap ajoute ranchelo, wi, sazon. M ap ajoute ti kras tabasko. Bon gou. Epi sa ki se sèl. La se paprika. Sa ki se pwav, si w pa manje pwav, pa mete l. M pa gen jiwòf an poud, m te pito jiwòf an poud la. M pa gen l, m pa mete l. La ki son poud piman dous, sa vle di e pimentón en polvo sa ye. Kounye a m ap mete yon gwo kiyè epis ayisyen, m te gentan montre nou nan deskripsyon videyo a e mwen gen videyo epis sou chanèl mwen an deja. Mwen mete l. M ap ajoute ze m te montre nou oparavan. Tout sa m mete, nou pa renmen l, pa mete l. Pou nou pa vin pou mwen, o e pa konsa ou fè si, e pa konsa ou fè sa, m konn bout nou. Epi la, m ap ajoute yon ti pèsil. Paske m pa tèlman renmen gou pèsil nan boulèt. Epi m ap ajoute pimentón avèk zonyon mwen te montre nou nan deskripsyon videyo a. Epi la m pral melanje tout ansanm avèk men m. Byen melanje. E sa fè m te di nou, si nou ka fè l avèk men nou, konsa, paske depi moun ap fè manje, men l pa ka pa pwòp, mwen menm m prefere met yon gan pou zong mwen. Apre m pral pran tan m pral retire kras vyann nan anba l. La mwen fin melanje vyann mwen an e ansanm avèk tout engredyan yo, kounye a m ap kite l repoze opwè de 15 minit pou m al fè ti boul boulèt yo. Epi videyo a tou prèske fini la. Si m gon bagay m itilize nan videyo a ke ou menm ou pa renmen, pa mete l paske nou konnen nou tout pa fè manje nou menm jan. La mwen koumanse fè ti boul boulèt yo. Mwen t ap fè yo ansanm avèk 2 kiyè. Mwen pa pral pran twòp tan ansanm avèk 2 kiyè a. M prefere ansanm avèk men m kounye a. M ap fè ti boul boulèt yo. Ou ka fè l konsa. Epi pandan w ap pase l nan farin nan ou tou ap fri l. Mwen menm, m ap tou fè l epi m mete yon lòt kote. Apre pou m al fri l, sa fè lwil la mwens sal ansanm avèk farin nan. Bon, si gon bagay nou wè m pa mete, na di m sa m pa mete. M konnen nou pral vin pou mwen. O, poukisa m pa t kuit vyann nan? Poukisa m pa t sesi? Poukisa m pa t sela? M konn chak moun ka fè yo yon jan. Anplis ankò, si m ta fè l nan stil chilyen yo, m pa t ap mete zonyon ak pil piman dous sa, m t ap mete kawòt epi ze a, epi m pa t ap mete pen an tou, ni pòmdetè a. Si w vle tou, ou ka pa met pen an. Ou mete yon ti farin, nou konnen farin ki fè pen tou. Nou konn bagay la deja. La, nou wè m gentan fin pase boulèt la nan farin, kounye a mwen pral fri yo. La mwen te gentan gen lwil mwen sou dife ki te ap cho. Mwen bay yon dife medyòm, kounye a m ap ajoute ti boul yo ladan l, boulèt la ladan l. M pa ba l gwo dife pou yo pa kwit two rapid, ni pou yo pa bwè lwil tou. Nou konn bagay la deja. La, nou wè yo, yo byen bèl, yo pa boule. Se sa fè m te ba yo yon ti dife ki dous, pou ni pou li pa bwè lwil, ni pou l pa fri twò rapid. Kounye a m ap retire yo, epi m pral mete lòt, li te fè yon bon valè. Epi m ap montre nou rezilta final la. Bon, nou gentan konnen kijan yo fè l deja, li gen plizyè fason. Tankou gen fason manman m konn fè l tou, li pa konn mete zonyon ansanm avèk piman dous rache a. Li annik ajoute tout ti epis nou wè m te mete yo epi pòmdetè ansanm avèk pen an. Se isit la m aprann mete piman dous la ansanm avèk zonyon an. Bon, nou gentan konnen. M swete ke nou abòne, nou pataje videyo m yo. M di nou tout mèsi ki pral gade videyo epi m ap tounen pou rezilta final la. Bon la, m ap prezante nou pla mwen an, nou wè li. Men boulèt la, m fin fè l. M akonpanye l ansanm avèk yon diri jadinye ki fèt ansanm avèk plim avena. M pa konnen jan bagay sa di an kreyòl. Epi m fè yon ti sòs de kote, yon ti salad tomat, nou wè li. E li byen gou, manje a byen gou. Timoun se goute pou nou pa ka gou, pou nou ta goute l, pou nou ta wè. Menm lè bouch mwen pa bon, m wè l gou. Alevwa pou moun ki pral manje l la. Bon, e se ti videyo sa m te gen pou nou. N ap wè nan yon pwochen videyo. E si Bondye ban m pèmisyon, pase kò a vle fini nan men m timoun m ale. Tchaw, tchaw.